Bondye beni nou. Si n ap byen gade ke m fè yon silans sou YouTube la. Paske m santi nou dekouraje. Nou pa met men ansanm pou n fè travay la. Nou pa met men ansanm pou n fè travay la. Si nou te met men ansanm, majorite nan nou la t ap temwanye. Nou konn sa? Majorite. Imajine w, lè m poste yon bagay nou pa pataje l. Nou pa pataje l. Kisa k pral ankouraje m la pou m travay plis sou YouTube la? Nou pa pataje l. Gen lòt deyò a k ap soufri. M pa ka pale dans le vide. Non. An nou met men ansanm. Paske pa gon lè m pataje videyo la pou pa gen yon 15, 10 moun temwanye. Men si m te fè sa chak jou, majorite nan nou la t ap temwanye wi. E m kwè sa wi. M kwè sa wi. Majorite nan nou la t ap temwanye. Majorite. Travay mwen se sa m vin fè. Se pou nou retire kò nou nan sa nou ye a. Pwoblèm sa, soufrans sa, dlo nan je sa. Yes. Si nou te motive ansanm avèk mwen, majorite nan nou t ap temwanye. M kwè sa. Ou poko ka dekouraje. Ou poko ka dekouraje. Paske sa Bondye vle fè avèk ou a, li poko fè l. Sa Bondye vle fè avèk ou a, li poko fè l. Ou poko ka dekouraje zanmi m. Se pou motive. Ou pa ede m fè travay la. Ou pa met men ansanm avè m pou m fè travay la. M pa ka pale dans le vide zanmi m. M te vle ale pi lwen avèk nou pou m fè sa Bondye voye m fè a. Men m wè nou vle dekouraje. M pa wè nou. M chache m pa wè nou. M pa wè nou. E gen moun la, gen moun la, Bondye vle leve wo wi. Gen moun la ki t ap soufri. Ah! Gen moun ki t ap soufri la plis ke 10 ans Bondye vle delivre. Bondye vle eklate yon mirak nan lavi w. Bondye vle fè w soti nan sa w ye a. Ou pa ka dekouraje. Travay la poko fini. Ou pa ka dekouraje zanmi m. Gen bagay ki pral fèt. Se pou met men ansanm avèk mwen. Se pou ede m pataje. Pou lòt yo k ap soufri deyò a. M pa ka pale dans le vide nan. Se pou n fè travay la ansanm. Met men ansanm pou n fè travay la zanmi m. Met men ansanm avèk mwen pou n fè travay la. Nan sa w ye a, nan soufrans sa, nan dlo nan je sa, imilyasyon sa, fò w soti ladan. Yes. Fò w soti ladan o non de Jezi de Nazarèt. Fò w met men ansanm avè m pou n fè travay la. Fò w kenbe men Bondye.